Youn nan bagay nou ta renmen, se ke lè tranzisyon sa a fini, nou kite sa nou jwenn nan an meyè kondisyon, mieux approprié, pli solid pou l ka kontinye fè travay li. Mwen ka di nou la a, deja m ap rann mwen kont ke jiska 30 pousan de pèsonèl Leta a ap touche kòb Leta a e poutan yo pa nan fonksyon, yo pa la. Sa se de bagay ke n ap oblije korije imedyatman e nou pral pran de dispozisyon pou nou korije l. Mwen ka di w ke deja nou antrewè sèten zabi nan sèten domèn byen espesifik sou lèkèl nou kwè ke nou ka aji imedyatman. Nou angaje n, pa egzanp, pou n pran de dispozisyon rapid sou kesyon transparans. Nou pral fè de swivi imedya pou ke enplikasyon popilasyon, konpreyansyon popilasyon an nan sa n ap fè, kòman n ap fè l, poukisa n ap fè l, nou ka bay garanti sa yo. Nou ka di la a deja ke nou pral pran de dispozisyon pou nou entèdi administrasyon met sistèm an plas pou yo kolekte lajan ki pa gen dwa fè sa. Sa se yon dispozisyon nou ka pran toutswit. Teknisyen yo ki dèyè m yo di m ke gen yon seri de kad legal ki deja tou pare, ki ka antre an mezi trè rapidman. Nou pral pran mezi pou sa fèt le pli rapidman ke posib. Nou ka di ke nou pral pran dispozisyon pou nou adrese pwoblèm epioman pewòl nan administrasyon an. Nou pral pran dispozisyon tou pou asenisman distribisyon kat de debi. Sa se de bagay ke nou ka fè toutswit. Sur une base un peu plus moyen terme, nou prale travay sou yon strateji nasyonal de lutte contre la corruption. E nan kad preparasyon sa a, n ap envite sosyete sivil la pou l bay opinyon l, pou l jwe wòl li, pou l fè kontribisyon l. Nou pral devlope yon fèy de wout nasyonal de lutte contre la corruption pou chak enstitisyon de kontwòl. E nou pral devlope yon kartografi, yon matris nasyonal des risques et des actions ciblées pour mitiguer selon le niveau d'impact et de vulnérabilité. Sa sa vle di? Sa vle di ke n ap eseye konprann kote gen pli gwo risk de koripsyon yo, kote nou gen plis abitid gen pwoblèm yo, pou n met an plas yon seri de dispozisyon pou sa pa fèt ankò. M panse ke se deja yon premye pa siyifikatif pou n lanse yon siyal trè trè klè ke sa fè pati de bagay ke nou pral apwoche de manyè trè detèmine. Deja, deja, sa m kontan wè jodi a, se ke m gen dèyè m de teknisyen trè trè avize k ap fè yon travay remakab e si yo gen lapui e la kapasite qu'il le faut, m pa gen okenn dout ke y ap livre sa yo dwe livre a. Mwen jwenn nan diskisyon m sot fè talè a yon angajman san fa pou nou konbat kesyon koripsyon an osi lwen ke nou dwe ale pou gen moun ki tenu imputab e ke finalman Leta ayisyen an sèvi pèp ayisyen. Donk se te un peu kontèks diskisyon sa a. N ap raple n ke semèn sa a nou pase yon moman lan CEP paske kesyon elektoral la enpòtan pou nou. Nou vizite konsèy elektoral la, nou rankontre staff la, n ap kòmanse pran de dispozisyon pou n avanse sou dosye sa a. Nou aprann tou ke n ap avanse sou afè sekirite a, nou fè plizyè rankont an se sans.